An nou poze. Chita nou. M pa janm wè w men. Ah, ou konnen, move lavi. Di mwen, depi lè m te fin rankontre Dèyè a, men m pa janm wè w ankò depi lè a men. Bagay yo pa bon menm menn. Nou pa ka kwaze menm. Bagay yo ap mal pase avè m nèt wi menn. Kòman sa? Sa w regle menm? Ah, depi w wè lè w wè m te fin gen pwoblèm nan, fanm nan pa ret sou mwen, anyen pa regle. E konsa tou menm, m ap rele mennaj mwen tou, telefòn nan sone, li pa pran apèl la. Sa k pase? Li gen dwa gen yon pwoblèm menn. M pa rete kwè li gen pwoblèm menn. Oubyen jis telefòn li pèdi. Ou pa eseye rele l ankò? Li sone menn. Li sone, li pa pran apèl la. Apre sa, lè m vin rele l ankò, li pa sone. Si yo ka pran telefòn nan, yo kase sim nan men nou konn vòlè Ayiti. Bon, li te sone, li sone, apre sa li pa sone ankò. Men lè yo fèk pran l nan, yo, lè vòlè a fèk pran l, li ka kite sim nan sou li, men apre sa lè l ap plede sone, li ka retire sim nan, li kase l wi menn. M pa rete kwè sa paske li di m li pa renmen sòti, e sèl avè m li konn sòti. Ki fanm sa? Tout ti fanm m te gen yo, tout nèg banm, pa banm bo, men m rele w ap rele yo, yo pa vle pran apèl menn, y ap ba w bagay menn, anyen menn frè. E konsa tou menn mwen m ap rele Miyou menn, telefòn nan sone li pa janm pran apèl la. Li pa gon pwoblèm menn. M pa rete kwè e pwoblèm, paske telefòn nan sone li pa pran apèl la. Li kapab bon e vòlè yo vòlè telefòn li. Non li di m li pa konn renmen sòti, se sèl lè m rele l pou l vin kote m, li sòti, li di m li pa konn sòti souvan. Jis li ka pa do l ap sot kote w yo vòlè telefòn nan. Sa ka rive. Ou pa chache wè l tou? Non, m poko fè sa non. Fò chache wè l oubyen eseye rele l ankò pou wè l pita eseye rele l pou wè l. M te anvi sòti, ou konnen papa m pa la, m pa vle sòti san l pa konnen. Men tann pè a vini menm pou w al gad kote w wè l menm paske w pa ka kite l konsa non ti mennaj ou. M konnen w renmen lavi. Wi men ou pa renmen wi. Kòm ou di m ou pa regle anyen menm. M te anvi ba w yon ti mwayen wi menn. Ah, l ap bon mwen anpil wi menn. M pral gade, m pral tcheke anlè a. Ok. Kenley! Kenley! Wi? Men m tande yon moun ap frape nan pòt la. Yes. Oh, Darren. Hey, dat m pa wè w menm. Gen la menm. Poze, poze. Antre non menm. Bagay pou ou frè. Wè nèg pa wè nèg. Oh. Zanmi wi. Ki la fè? Poze. Poze. Wè nèg pa wè nèg. Ah, nèg la, nèg poze. Nèg poze. Ah, ou konnen. Oh. Wè kay la chanje. Ou konnen, pè a sot fè yon ti bagay, gen bagay, kèk bagay l achte ki te manke men. Ok, ok, ok. Pale m non menn. Sa pase menm, sa regle menm. Ah, nèg poze. Sa pase, kot fanm nan menm? Yes. Dodo wi menn. Oh! Sa gen la patnè m? Patnè m, frè m, sa gen la baz? Si w manke pa vin mwen la baz. Ah, soti m t ap fè yon soti la ebyen. Rantre non frè. Ah, m pa pran nouvèl li non depi semèn nan. Paske m ap rele l, telefòn nan sone, m wè l pa pran apèl la. Kòman lekòl la ye menm? Ah, ou konnen. M toujou al lekòl wi menn. Ah, mwen menm papa, m ap bouje aktivite lekòl mwen la. Konnen sa fè m pa wè papa. Se sa m wè, m pa janm wè w. Ah, m poze monchè. M wè depi kèk tan m wè w pa janm pase wè m. Ah, yo, tan pa pou m pa goumen patnè, m t ap pase frè. Sa w regle menm? Ah, m poze men konn aktivite lekòl la bagay. Kòman lòt moun yo ye menm? Tout moun anfòm. Oh. Gen la menm. Oh, chita non frè m. Oh, m alèz non. Yo. Pa gen tan menm, sa k pase menm, sa k pase menm. Pa rete m pral regle yon bagay la men. Kenbe sa nan men nou, nou va jere Pa gen pwoblèm non frè m. Ap bon itil mwen anpil wi. Yeah. M ap gentan pale. Ok, ale. M ap tcheke w. Ok. Se kolòn ou ye? Wi men, wi, se patnè m ye wi. Ok, ok, ok. Misye yon nèg ki t ap byen vire li ye men, li t ap byen vire kounya m vin rete m wè misye. E ti fanm m t ap pale w anlè a menm. Ti fanm nou te pale sou plas la menm. Yeah. Ou te rele m nan? Yeah. M wè kiyès se menm. Leila. Eh, yeah. Ti fanm nan nan menm monchè. Non, non, men. Wi. A vle di ou bon? Oh, wi men. Nou bon monchè. Jan fanm sa gen lè wi, jan m te di w fanm sa patnè, m pa byen wè kòman brase l brase w. Non, bon m pa di sa brase m non, men pou le moman n atè bon. Pase bon l la avè m tou wi men. Li la tou men? Wi men. Ok, n ap viv la ansanm. Ann pale, ann pale, pa pale fò, ou konnen l la. E lòt ti fanm nan menm? An palan de. Aïcha menn, Aïcha. E si l vin la, e si l vin la menm? Bon, ay. Bay manti la non baz. E si l vin la menm? An palan pou si l ta vin la pou diskisyon. Diskisyon, yeah. Shit! M ap jere sa, m ap jere sa. W ap jere sa, e si w pete kou mele tiye lòt moun? M pa fin kwè tout sa ap rive la. W pa fin kwè tout sa ap rive? Non, m pa fin kwè tout sa ap rive. Lè ankò, lè baz moun sa ap fè, menm ou menm ou ka pran kou baz. Se toujou ap jwe, toujou ap jwe. Ay pa jwe, pa serye li ye frè. Toujou ap jwe, men. Ban m di w, e ti fanm ou te genyen lakay ou an menm, kote l ye? Ti fanm mwen menm? Yeah. E pa ti fanm mwen l te ye non men. M t ap met may men, menm si mwen manzè poko vle reponn mwen. Ah, ok, ok. Bon, hey, bon, fòk mwen vin lakay ou men. Bay, fòk mwen vin lakay ou. Antanke ti zanmi men, men l poko janm vle bay, mete m sou pik mwen, ou konprann? Yeah, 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 baz. Palan de sa, yo, fanm nan, ti fanm yo rele Leila men, ou konnen. Nou ka marye, papa m de pale bagay maryaj. Yo poko, yo vle pa lage sa. Ok, ok, ban m di w bagay, ban m di w bagay. Lè maryaj la men, nou pa envite Aïcha. Aïcha menm. Shit! Bon, bon. E l ap kraze maryaj sa nan men w, baz. M pa kwè m ap envite l vre non. Ou pa envite l, li p ap konnen. Bon, petèt sa ka rive l konnen nan bouch lòt moun, nan bouch lòt zanmi. Enben maryaj sa tou ret la wi baz. Ou pa byen mete espwa ou pa marye non frè. Enben sa vle di la, m pa bezwen marye a fanm nan? Yo, pa fanm sa menn, m te pale w deja menn, fanm sa gon fanm ki pral ret avè w patnè e depi w vin pran, si w wè w gon ti brase e li l vin dèyè. Shit! Si w al damou ay bay gade w. Men fanm ki renmen w lan frè m di Aïcha, pa lòt ankò. Ou wè si w nan konsa e se konsa w al fè l, w ap pèdi ni sak ni krab baz. Shit! Pèdi tou de. Aïcha, mwen Aïcha renmen m vre men sa w konnen depi lè m wè ti fanm nan menm kòmsi m wè lide m baze sou ti fanm sa baz. Sa vle di baz wè Aïcha mwen avè l la menm mwen kòmsi m pa sou Aïcha ankò baz. Se yon kesyon de Leïla menm. Ou gen yon bagay nan men menn. Li se kesyon menn. Sa menn. Sa ka fèt vre, sa ka. Pou pran ti kòb ou menn. Yeah, fò w damou menn. Se sa. E m gentan damou vre. Shit. Men m tande la bagay maryaj menn nou pral de la menn. Maryaj sa baz. Ou mèt wap fin fè tout preparasyon baz. E moun ki pral gagote nan fèt sa patnè. Ase la patnè la pap gen maryaj paske Aïcha ap konnen lap vin nan maryaj la kanmenm lap kraze sa baz. Kyèt. E m pa ta vle l vin la tou non. M pa ta vle l vin la non. M poze men ou menm. Ann poze papa, ou konnen bagay lekòl yo menn, n ap jere sa menn. E ou menm menn, w al lekòl menn? Lekòl, ki lekòl sa ou vin pale m la? Ou pa al lekòl menn? Non men papa m konnen m toujou al lekòl. Oh, sa w di konsa menn? Lekòl. Yo jou pè a konn sa l ap tire w menn. Li pa konnen men li toujou konnen m al lekòl. E vre baz? Wi. Yo m di w fò w al lekòl menn. M di w yo, m pa di w pa fè fanm ou. Men al lekòl baz. Sa pa nan lide m al lekòl la. Al lekòl peye sa baz. Mwen m te konsa tou wi m di w sa. Se rete m rete m chanje yo, m pran konsèy menn. Yo m wè fò m al lekòl menn. Lekòl, fanm. De bagay sa pa mache ansanm baz. Yo men chak lè w vin la w pale m de yon radòt lekòl, lekòl. Ok. M ap pale de radòt lekòl. Wi men nou gentan gate sanm men. Oh! An palan de sa menm, m te ka prezante w fanm nan wi men. Ta menm mwen kan menm ta resi konnen yon zen menm. E tande m konn tande pale de li. Cheri! Baby! Malou silvouplè baby. Mwen renmen sa vle di. Wi cheri. Kiyès sa cheri? Oh yon zanmi wi. Wi Lolo. Madanm mwen, madanm mwen Lolo. Li rele la bro. Enchante monsieur. Menm si nou pa ka ranfòse, men se nou de k santi jan l ye. Pran yon desizyon pou nou kenbe, ann ale. Kanpe, non, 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 non. Oh, yo menm pran nou pou egzanp. Wi, pou jan nou te yon damou. Lajan ak byen pa ka separe. Chak lè w vin la nan radòt lekòl, lekòl. Ok baz, tout bagay la, yo m kite sa menm. Yo, ki fanm nan ye menm? Fanm. Manzè anfòm wi. Manzè anfòm, w al lakay li? Non, m ap rele l, bon m ap rele l m pa jwenn li non men. Yo poko janm di pou prezante w paran l? Non. Men m te anvi fè sa, m te anvi al lakay li. Wi la ou envesti anpil nan fanm sa wi. Ou pa envesti, bon pè ap jere m. Pè ap jere w? Wi. Yo, papa, yo sa fè n pa ka wè men, ou konnen yo, mwen menm fò m jere bagay lekòl mwen baz. Sa fè n pa wè baz. Ah, kite bagay lekòl sa menm. M wè e frechè w ap kale m. Yo, m pa ba w manti frè, m pa fin manzè non men. Yo, vrèman, poukisa baz? Yo, depi sou pale manzè, mach manzè menm, genlè tèt ou manzè vin kale menm. Lòt semèn nan m pa pran cheve nan mitan tèt ou baz. Ah, w ap trip mwen, se pa demontre m sa non men. A se manzè pa patnè, genlè e moun l ap mache leve patnè. Se vre, bon, oubyen ou konnen l leve lòt moun deja? Oh, bon, m konnen m konn bagay yo mwen. M pa konseye w patnè, m ap konseye w pito tcheke Aïcha patnè, pase fanm sa k renmen w baz. Fanm sa k renmen w frè m. M ap gade m wè sa m ka fè men e manzè E pa gade sa w ka fè non baz, e aji frè m. Fanm sa patnè, ou wè l ap, menm maryaj tande l ap pale w la, m pa kwè l ap marye avè w vre baz. Gen yon fason l ap fè menn pou l retire cheve nan mitan tèt ou baz. Li pa renmen w vre. Se yon ti blòdè byen bay. Oh, lòt semèn nan baz, m ap ka fè kout non. Ou ka fè kout wi menn. M ap retire mitan sa yo. Men w ap nèk kite, w ap nèk kite pati sa yo sèlman baz, w ap ka fè koup alèz. Men se pou mitan w ap konnen w ap fè wòk bagay sa yo, kite konpon cheve w ap kapab baz. Paske fanm sa yo kale l ap kale w. Se k ap sou. E pa tout mwen non, verite l ye menn. Paske fanm sa. Jan m wè l la, jan m tande l pale de li an baz, fanm sa pa yon fanm ki vin rete. Menm lè l ap pale, bagay mande w maryaj, teyat k ap fèt frè. Dèyè ti kòb ou ye frè. Yo, M ap swiv sa, m ap swiv tout bagay. Tande sa menn, kote ti son menn, se pa m pa wè misye. Jan misye sou moun menn, misye t ap gentan pase la pou bagay sou moun, yo, pou bagay sou moun frè, m voye m salye yo avan menn. M di misye pou l bay chen w manje menn, etwa misye kite chen w grangou bagay menn. Pandan misye ale a menn, yo m tou pran yon lòt baz. M gentan tcheke youn menn, m pran youn baz m mete. Sa vle di ou voye misye ale la? Byen rapidman. Sa bay pwoblèm, misye wè madanm mwen menn, sa trip sou madanm mwen epi l bay mwen. Sa fè yon pakèt bagay menn. Bagay yo gon pa de verite ladan tou menn. Jan l ap trip sou madanm. Wi menn, ban m prezante w lòt la. E Peti Nyam! Wi patwon. M ba l silvouplè. Patwon bòs. Poze. Patwon, ou te rele m ta fè yon ti travay kounya m. Wi. Wè, non e misye ki te bezwen konèt ou bagay sa yo, m te rele misye. Non pa m se Peti Nyam. Yeah, Lolo baz. Yo bay bon, bay misye bon sèvis wi baz. Wè nèg kite la, sa voye l ale. Bay bon sèvis wi. Chen nèg, chen misye ap mouri menn. Epi misye pa ba yo sèvis menn. Non, m toujou fè sèvis a chen yo, leve benyen yo, Atansyon manje chen an. yo. An palan de sa, patwon m gon pawòl pou m di w wi. Wi, wi. E madam nan al nan twalèt la, nan antre twalèt, li pa flòch twalèt la. Madanm nan fè bagay sa menm. Wi. Ou kwè? Wi, m konnen w se yon nèg ki pwòp, ou yo pa de a fanm ki salòp. M ta swete lè l antre l fè sa pou lè l antre twalèt pou l chache jere sa. Enben ok, m ap pale avè l. Ok. Jere sa ou bòs ou. Ok, bye. Pwochèn fwa ankò. Madanm mwen fè bagay sa. Se pa manti l ap bay menn. Wa m konnen menn, ah, swiv pou wè menn. Kilè pou t swiv bagay sa ye menn? M pa kwè misye ap bay manti jis madanm monchè. Men m pa kwè madanm mwen ap fè sa tou non. Ou pa. M pa kwè madanm mwen ap fè sa. Ou kwè nan fanm ou twòp baz. M kwè nan fanm sa vre, men m kwè ladann vre. Men nan kò sa pa men sa pou ap tonbe a. Wi men. Yo ben e konnen soti m ta pral soti la men. Ebyen n ap fè yon vire epi. N ap tou vire ansanm menm. Ebyen ok. E peti n ap jere ba yo la mwen tande. Yo peti n ap lage frè. Pwochèn fwa ankò. Yeah. Wè. Byen jere misye. Wi. Pa kite chen yo grangou non. Yeah. Bon, apa e mi yo k rele m non. Eskize m. Alo? Alo cheri. Kòman w ye? Anfòm? M anfòm wi. Depi aprè m ap rele w, telefòn nan ap sone men w pa janm pran apèl la. Sa k pase menm? Non pa sa ditou baby, sa k fè m pa t ka pran apèl la, m te gon kay m t ap chache avèk yon zanmi m. Wi, wi, kounya m te gentan jwenn kay lan, epi telefòn mwen vin sone m pa t ka pran apèl la, fòk mwen te pale ansanm avèk mèt kay lan. Wi. M jwenn li cheri, m jwenn li. Oh ou anvi wè kay la? Pap gen pwoblèm baby, nenpòt lè ou pa pral travay, ou dispo, m ap vin mennen w wè kay la. Rele m. Ah ok, w ale? Wi ok, pase bòn jounen cheri. Dakò, babay. Ou gentan ale menm. Ah, rete papa, jere bagay Neyou frè m. 2 moun la yo jere, rete w ap jere menm, yo ale wè m. Ok, kilè n ap wè la? Ah, kilè baz, kote bagay lekòl yo fò m jere sa menm, yo. M pa gen anyen la m ta ba ou non. Ah, ale tande baz. Ok. Yo, sa li fè mwen li baz. Ok, lè l vini m a di l ou te vin la. Oh, sa la.